Men apre 3 jou, m a resisite. Men disip yo, se pa pati resisite a ki te bon, ki te ba yo pwoblèm. Pyè rale Jezi akote. Jezi te mèt, wi, Pyè te disip, wi, Pyè gen malè, li rale Jezi yon bò. Se tankou m ta di w, Pyè doke tèt Jezi. Pyè di Jezi, kote w jwenn vye pawòl sa w ap di la? Kote w jwenn? Pa konn ou menm paran gen defwa timoun nan ap di w yon bagay ki verite. Gad, gad, gad timoun vre. Se tankou Pyè, Pyè panse sa l ap di a se verite. Pyè rale Jezi nan yon kwen, di Jezi, kote w jwenn vye bagay sa w ap di la? Mande Bondye padon. Lòm k ap di Dye, mande Bondye padon. Li di mande Bondye padon. Kite m di w maten an, ban m eseye esplike w ki fason ke lòm li vle sèvi Bondye. Men avan tèks sa, m di w li te ekri an lane 80. Bay 80 jous konnya, li aplike pou nou, li aplikab pou nou menm. Kote Jezi te vle vrèman bay disip yo yon avètisman. Veye kò nou. Paske levanjil m ban nou an, se yon levanjil, li pa tankou sa relijyon bay, men se levanjil wayòm nan li ye. Yon wayòm ki gen otorite, yon wayòm ki gen pwisans, e osi yon wayòm ki gen soufrans, sa nou pa vle a. Fason lòm ta renmen swiv Jezi. Lòm renmen achte oubyen pran yon abònman avèk garanti total e pozitif. E lòm nou ye. Avè yon moun siyen yon kay, Avan li siyen kontra pou kay la wi li ta renmen konnen dayè èske se mwen kap gen full kontwòl sou kay la. Dezyèmman, moun nan vle konfime ke kay la gen bon garanti sou li e kay la gen bon benefis ladan l. Gen moun ki di fò kay la gen yon twalèt espesyal, fò l gen kitchen nan jan m vle l la. Konprann mwen, fò kay la gen je bale, fòm koka. Kay la! Sa vle di lòm nan vle asire ke tout sa l bezwen li jwenn li. Sa vle di, lòm ta vle yon Jezi ki la pou peye bil yo. Yon Jezi ki kapab pran swen yo. Lòm vle sèvi yon Jezi k ap geri malad yo. Yon Jezi k ap chase demon yo. Yo vle yon Jezi ki kap mete yo nan paradi san okenn soufrans. Men, lòm pa vle yon Jezi k ap di yo chanje fason yo viv. Lòm pa vle yon Jezi k ap di yo, nan mond sa a, n ap gen anpil difikilte. Se sa Pyè te vle. Pyè pa t konn si te gen soufrans nan pakej la. Ebyen, kite m di w, se rezon sa ki fè anpil moun ap mache dèyè yon legliz modifye. Nou gen anpil moun chak jou y ap chache yon legliz, yon asanble kote ki fokis sèlman sou aspè fizik la, oubyen yon levanjil de pwosperite kote yo di w konsa, daprè Labib ou kapab pwospere, ou kapab gen dè milyon, depi w antre nan Jezikri ou pa ka malad, depi w antre nan Jezikri ou pa ka soufri. Yon moun ap chache yon levanjil kote de mirak. Si w ap lage moun atè, pa gen moun ki vle swiv ou. Si w ap pale an lang, oh la ba chi la ba ba, pa gen moun ki vle swiv ou. Men si w ap di, nou va, nou, avan nou antre nan wayòm nan, menm jan Pòl di, nou va pran anpil soufrans. Pa gen moun ki vle tande pawòl sa yo, pa vre? We don't want them. Men se sa Pyè t ap fè. Pyè di Jezi, retire vye bagay soufrans sa w ap vin di la, nou pa vle l. Bay pwoblèm w ap vin pale nou an, nou pa vle l, voye l jete. Epi, Jezi reponn Pyè. Jezi reponn Pyè, Arrière de moi, Satan. Arrière de moi, Satan. Tu mets un scandale, car tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu. Moun sa yo ki vle swiv Jezi nan fason pa yo, panse yo pa soti nan Bondye. Moun k ap kouri pou pèsekisyon, panse yo pa soti nan Bondye. Moun k ap chache yon levanjil alèz chak jou, panse yo pa soti nan Bondye. Li pou yon ti soufrans, m ap kite sa, mezanmi, m pa kapab ankò, frè e sè, priye pou mwen, m prèske chite. Panse w pa soti nan Bondye. Gon lespri kite sa, yon lespri give up chak jou. Panse sa pa soti nan Bondye. Jezi di Pyè, arè de mwa, ka panse w yo, yo pa soti nan Bondye, se eskandal w ap fè. Se afè lòm ke w ap pale. Lòm pa vle soufrans, men pou yon moun rive nan wayòm Bondye a, il fo ke ou soufri. Pou yon moun mache avèk Jezi, daprè 2 Timote 3 vèsè 12, il fo ke w pèsekite. Jezi di nan Jan 15, li di konsa, le monde va rayi w. Kè! Sa vle di Jezi bay yon package ke mesye pa renmen. Si Jezi ta tankou relijyon, li ta di w vini, ou mèt vini, tout moun ap renmen w. Menm jan yon postè m t ap gade yon pastè ki gen yon legliz la nan Florid la, li di lè w vin nan legliz la w ap feel comfortable. You're gonna find people like you. We have good rocking music. Oh, you can dress however you want. Come! M ap di w yon bagay, nan levanjil, ou ka rantre jan w ye, ou pa ka rete jan w ye. Pa gen pwoblèm ou vini jan w ye a non. Pa gen pwoblèm, ou ka rantre legliz omoseksyèl, men ou p ap rete omoseksyèl. Ou ka rantre vòlè, ou p ap rete vòlè. Ou ka rantre kòm yon moun k ap tiye moun, men ou p ap rete kòm yon moun k ap touye moun. Paske legliz se garaj Bondye. Depi Bondye antre w la, l ap chanje w kanmenm. Glory. E l ap ba w kapasite pou w aksepte e sipòte soufrans. Kapasite pou w sipòte soufrans la pa bay chanèl non. Ban m di w yon bagay, m pa di w bagay ki fò, e pa tout moun non Bondye kite soufri pou li. Soufrans Jezi a se yon bagay ki presye, ou pa tande? Lè y ap maltrete disip yo nan premye syèk, yo kontan, y ap jwaye dèske y ap soufri pou Jezikri. E pa nou menm k ap plenyen, mezanmi, chak jou bil pa ka peye a lè. Non, yo kontan. They say, gosh, ki moun nou ye pou n ap pran soufrans, pou n ap eksperyanse soufrans ke Jezikri te pran? Ki moun nou ye? Ou la? Amen. Ann kontinye. Jezi reprimande Pyè. M ap di w, Satan ap mache ofri anpil chemen modifye deyò. Sa vle di anpil vye chemen ki pwomèt pou ba w tout sa w vle. Kite m di w frè m, sè m, m te di w li deja, w pa vle yon moun k ap ba w sa w vle. W bezwen yon moun k ap ba w sa w bezwen. Ou ka di m frè Charles m vle dife, men dife ap boule w, mwen pa ba w dife. Timoun nan di papi, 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 m vle yon kouto. Oh pitit mwen, m renmen w, men yon kouto. Ey, pi nan men l. Papi, papi, m vle yon ti balèn avèk yon ti alimèt. Lè w gade w wè ti bèt li wouj anba dife. Nou pa bezwen yon moun k ap di nou sa nou vle tande, men nou bezwen yon moun k ap di nou sa nou bezwen tande. Nou pa bezwen yon legliz kote y ap kite nou mache jan nou vle. Nou pa bezwen yon legliz kote y ap kite nou fè sa nou vle. Men nou bezwen yon legliz k ap ban nou pawòl Bondye, k ap di nou ainsi parle l'Eternel. Oubyen nan Nouvo Testaman, li di w ainsi parle l'Esprit de Dieu. Yon moun nan li alèz, lè l vin legliz li santi l konfòtab. Gen legliz ou rive ou santi w se sen. Moun nan nan adiltè li santi l alèz. Moun nan nan fònikasyon li santi l alèz. E lè w vini tou lidèchip la fè w santi w alèz wi. Paske pa gen moun ki vle touche bay peche a. Oh nou preche sou peche moun ap kite legliz la. Oh hein! Lè yon frè m lè w ap peche lè w pa touche, lè w ap preche lè w pa touche pye moun non. Pou l fè dim m pa peye, pou l fè ofrann m pa bay la. Men nan wayòm Bondye a, nou preche pawòl Bondye. Satan mete chemen yo modifye. Li di konsa, vin swiv mwen, m ap ba w sa w vle. Legliz sa yo di konsa, w mèt vini, n ap pran w jan w ye a, n ap kenbe w jan w ye a, w pa bezwen janm chanje. Men nan reyalite, finisman yo toujou pase mal. Ou wè moun sa gen 30 an legliz li pa janm chanje. Langaj moun sa toujou rete menm jan. Karaktè moun sa toujou rete menm jan. Atitid moun sa toujou rete menm jan. Sèl sa k chanje petèt li gen yon pi bèl kay. Akawont lan full.